Bon matant, apa dam dèyè a pa ban m kafe non men, m pa gen kafe menm menm menm. Sa se bagay pou regle avè l, e pa mwen menm pou vin di bagay sa. M pa t nan kizin. Timoun nan ka m pa gen anyen pou m manje menm bon. Tout moun ap manje, apa l ap manje bon kafe nan ban men. Ak misye, moun pa ka anpè, moun pa ka manje anpè. M pa ka alèz isi a menm non. Men men pou sa pa ban m kafe sa la menm, men m pa bezwen. Sa e pou papa m li ye bas. Ebyen men towo a kouche anndan, men towo a kouche anndan. A jwenn la. Sa k towo a? Men m tounen ankò. Bon matant, apa dam dèyè a pa ban m kafe non men, m pa gen kafe menm menm menm. Sa se bagay pou regle avè l, e pa mwen menm pou vin di bagay sa. M pa t nan kizin. Timoun nan ka m pa gen anyen pou m manje menm bon. Tout moun ap manje, apa l ap manje bon kafe nan ban men. Ak misye, moun pa ka anpè, moun pa ka manje anpè. M pa ka alèz isi a menm non. Men men pou sa pa ban m kafe sa la menm, men m pa bezwen. Sa e pou papa m li ye bas. Ebyen men towo a kouche anndan, men towo a kouche anndan. A jwenn la. Sa k towo a? Kiyès ki towo a? M pa konprann nou menm kounye a isi a. Fou deyò tande, anndan kay la. Si Lamis ba w tout dwa sa mwen menm m pap kite w pran dwa sa yo sou mwen isi a. Misye frekan mesye. Ebyen pa gen pwoblèm matant, ou mete m deyò, nou fout m deyò nan kay la. Epi wè jen moun sa yo pa deyò. E pou dwa sou mwen tande isi a. Kounye a w pran timoun nan lari kounye a. M pa konprann nou menm non isi a. Fò w pale ak papa m wi. Non. Mwen dwa pale avè l, li pa tande men fò w pale ak papa w konnen tout bagay sa yo deja wi. Si gon lòt moun vin la, si gon moun vin la, tounen w pral tande towo, ki towo, ba, on towo bèf. Timoun sa yo ban m tèt fè mal isi a. On timoun pa m pran l ba. Ti gason sa tèlman ban m tèt fè mal isi a. Manje, dòmi byen m bay alèz, gad kòman l ap derespekte m la. M prèske pa anvi fè bwè kafe ankò. Timoun sa fè tansyon monte m isi a wi. Hey. Sitirè konsa. Li pa tande, li pa tande tout sa k fèt la. Ou wè l reyaji, li pa reyaji, li pa fè ankenn reyaksyon. Li pa tande, li pa tande. Bwè kafe ak mwen. Non, m gentan sou tansyon la wi. Men manje, manje fig la. Ay kafe a pa bon pou mwen. Ouff. Pa konn sa pou m fè a ti gason sa isi a. Kafe a, kote l bay paran nan? Mwen di li pap dòmi. Rele Nado Li pat dòmi yè swa. Non, mwen k ap pote l pou li sou kabann nan. Ou pa bezwen enkyete w. Kounye a la pou m pral rele l sou tab la ankò pou l vin pote l sou tab la. Non, l ap netwaye tab la, l pa ka kite lòt dam nan ap fè tout travay pou kont li non. Men e lakou a m ba l siveye, m ba l jere. Mwen m pa ba l antre anndan sou moun konsa mwen menm. Menm si l dezòd pou mwen, fò l, fò l. M pa di l pa manje, ti dam nan konnen pou l ba l manje. E pa sou tab la pou l vin manje. Oh. Ou te wè l te antre dèyè a, ti dam nan pa t ba l manje. Kite l pran rès sa yo, l ap byen di li, rele l. Nadjou? Wi, madanm. Ou pa t bay Rocher kafe? M pa t ba li non, madanm. Poukisa w pa ba li? E timoun anndan kay la l ye. Rocher sa gon soumoun nan kòl madanm, m ap fè kafe a, kafe a potko menm bon non. Li l ap rele sou mwen l ap di pou m ba li kafe pa l. M te di se madanm nan ki pou ba li. Non, timoun anndan kay la l ye, si w fè yon bagay ou sipoze ba li. Paske m wè m mete bagay kafe pou Lèmis lan la, m wè se sou li l bezwen vin, vin, vin. M pa t ba li madanm. Pwochèn fwa m a ba li. Ebyen non, non 5 la ka viv anndan, non 6. Men ou pa ka fè manje a pou w ka ba li. Kote l pral bay? Lè l al manyen yon bagay, lè l al manyen yon bagay deyò a la, e nou menm wi yo pral, y ap rele. Timoun nan, Rocher parèt l ap di m fout ba l kafe. Etandike li pa t ban m fè kafe, m pa t ba li. Non fò w ba li wi, m pa dakò sa. Sa m pa renmen. Epi Rocher te la avan, avan ou wè Rocher konn tout bagay la. Rocher la avè nou lontan. Malgre l frekan men fò w ba l ti manje ou konprann sa m di w la paske li ka al fè tout travay yo deyò a, li k bale ou menm e nan kwizin ou ye. Men fòk ou jere l tou. Ou konprann sa m di w la? N ap pale a Rocher pou l gen yon respè, ou konprann sa m di w la? Men manje a, e manje ak tout. Menm sak la la, depi l pa gen anyen ladan, depi ou wè ou mete l kanpe, l ap kouche. Pa gen pwoblèm non. Ebyen madanm, pwochèn fwa m a ba li. Silvouplè, fè sa mwen, silvouplè. Dakò madanm. Ou fini? Non, ou mèt vin retire bagay sa yo paske Nari di l pap bwè kafe ankò, mwen menm tou, ti gason an tèlman fè m fache la, m pa menm anvi bwè kafe ankò. Li va kite pou Oche rele Oche pou l ka ba. Ebyen nou mèt ba li bwè, bwè li, bwè youn nan sa yo. Mete rès pen sa anndan epi. Mèt mete sa yo anndan paske m pral pote pa talè misan an pou li. Aprè sa ou mèt vin de. Ni fig la tou madam? Non sa e pou lè misan wi, sa yo mèt al avè l. Anben ok, dakò madam. Oche! Dakò. Ti gason sa menm pa wè. Ou wè kote ou wè pase mwen m pa pral rele l vre. Ti gason sa prèske touye mesye a. Se pa yo menm. Oche! Misye kanpe la wi menn. E bagay sou moun sa yo m rayi avè w la papa. Pase w antre men vin bwè kafe w frè m. Kote kafe a wi? Sa e pou pa mye pran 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 sa pran sa yo. Ou mèt manje ou mèt manje fig sa. Ou mèt manje tout nèt. Men m pote sa yo pou ou tande. Paske m wè depi maten lè ou leve si w pale anpil ou leve. M te mande w? M te mande w? M pa mande si w mande m non. Se dwa m pou m pote l. M pote l. Yo, e sa m ka ban m? Ou pa bezwen l? E sa m di w m bezwen? Antoulèka men mete l la paske m pa ka pale anpil mwen. Bon mete l la si m vle m a pran l. Enben, pa gen pwoblèm non. Kòm se konsa w chwazi l kounye a pa gen pwoblèm. Men w mete l la si m vle m a pran l. Epi m pa t mande w kafe mwen menm. M pa mande w kafe. Epi sa m pa ka pale anpil. Ok? Bagay m pote pou ou e pa pale anpil m vin fè la ok? Farah, ban m di w yon bagay. Kisa ankò? Tankou, nan jan w ye a la, m wè gon lòt bagay k ap pase la. Sa k pase? M pa konprann. Ki mòd kesyon sa? Franchman, olye w te ba w non Fara sa, pito w te rele w Fatra. Paske w kouche kote m nan, w pa ka ete moun. Kounye a w sòti pou derespekte m, pa vre? Ajoute tout kafe sa ansanm la mwen ye. Men ni ou pa wè. Se visye yo t al fè. W al pran tout rès kafe moun yo te fè. Men ban men yo. Wè wè. Wè m dwe timoun kalame, lè m dwe timoun kalame. Gade chita l atè a. Ok, m vide tout ansanm. Gade. Men, men pou lave. Men, men. Pran nan men. Oh. Pran nan men. Tout lave. Ou ka pran lave. Epi tout manje tout la epi. M konnen espwa ki moun ou genyen. Se espwa madanm nan genyen. Kòman m pa gen espwa l la? M mete l la. Pou m pa gen espwa l. W ap pran, w ap pran, w ap pran, w ap pran maladi. Kèk kote l ap boure l. M ap pran maladi. Ou menm k ap ban mwen. Bagay serye. Paske ou ka imajine w, paske m konnen moun yo toujou di tout sa k pa bon e jete yo jete yo. Sa vle di w anvi jete m? Oh, bon, m kouche kote m nan w pa itil mwen anyen. M fatige, ou pa konn tande lè moun di w li fatige? Kòman fatige a? Oh oh! Tankou moun tankou ka fatige? Sa k fè sa? Bèt mwen ye mwen menm? An gwo moun konn fatige tou? Ah bon, m pa t konn sa. M potko konn pati sa non. Ou te tou zwizwit, kounye a m annik fin pran w la, men gwosè w devan m nan, kounye a m ap chita la, kouche tout vire tounen ap plwaye kò m, ap plwaye kò m, poukisa la? Paske w santi fredi k fè w ap plwaye kò w? Antouka, m pa bezwen kafe, mèt ala kafe w la. M pa mande w kafe, m pa bezwen anyen. E pa depi talè w t ap rele m pou m al bwè kafe m di w non. Ou pa w te rele m talè a m pa ale? M pa mande w si w ap bwè, si w pap bwè, mwen menm devwa m se mete l la pou ou, oke? Degaje w avè l a timoun ou yo deyò. Degaje w avè l. Antouka, kite m plwaye kò m la. Talè m ap leve m al nan jaden. Lè m leve m al nan jaden, m a degaje m, m a jwenn yon bagay nan lari a. Kòman? Ki bagay li la? M pa bezwen konnen. M pa bezwen konnen tout sa m jwenn. Sa ou pa itil mwen anyen. M tande w rele Fara. Men manman w pa t konnen menm. Manman w pa t konnen menm. Bon, Mari Pòl menm, kote l te bare a non sa l te bare w a la? Mande m poukisa l te bare l. Franchman pito w te rele w fatra. A ou pa bon menm. Ou ka sispann ou avèk bagay sa w ap di m nan? E sa m di w? Sa k rele fatra? Tout sa k pa bon yo jete l. Sa vle di m gentan pa bon pou ou. Ou kouche kote m nan ou pa itil mwen anyen. Ou pa itil mwen anyen. Kòman nou ye, kòman nou ye menm? Gason. Jan w wè m nan. Jan w wè m nan. Jan w wè m nan. Kounye a atò w ap poze m kesyon kòman nou ye menm, nou menm gason. Kounye a atò. Mesye o! Ou ta pran ti gason, ou pa bezwen. M pa bezwen. M pa bezwen anyen nan men w. Bon, bon, ou pa pran epi ou pa fout tèt ou, bon, bon, ou pa pran, ou pa. E pa mwen ki te fè l? An, konsa, ou pa bezwen. Ki pale anpil sa k genyen la? Nou pa gen anyen non madanm. Li la bwè kafe, m di l m pa bwè. Pa pwofon kanmenm epi w fè kafe la ou pa menm ba li menm. Se pa w anmède m. L ap anmède w, sa l ap di w l ap anmède w la? L ap anmède m matant, li di konsa l ap ban mwen se la ban mwen, se rès m ap manje. Fò w ba l manje, fò w ba li wi, paske la l ye depi l piti l avèk nou isi a wi. Depi w wè l fè bagay la fò w ka ba li. M ap ba li madanm. Li di li di l pa ban m ankò wi. M pa kwè, m pa kwè l ap di. N ap mete l deyò, matant, n mete l deyò. Sa w di konsa? Kòman pou m mete l deyò a? Mwen pa ban m manje pou m pa mete l deyò matant. Bon, konsa moun ou pa ban mwen. Ou konn ap ban m graton, ou konn ap vin men chodyè a la pou m vin grate l. Men li pa ban m li, men li pa ban m tikal non. Fè fòm tèt ou fè fò di e sa m pa konnen an. Wi, sa w pa konnen an. Menm jan. Menm jan. Kote m ta prale m pran m pran w non mwen menm. W ap enmède m tout nanwit, tout nanwit oh! Sa m ye la menm? E tout nanwit li te la. Cheval m ye tout jounen w bezwen monte a. Tout nanwit li te la. Gad on rans mesye. M pa di w. W ap di tèt mwen, menm jan n ye. Sa tèt mwen gen, sa k genyen? E sa m di w wi. Menm jan. Menm jan a kisa? Menm jan. Ou pa konn menm jan a kisa? Menm jan. Sa w pa ka wè a, menm jan. Ah bon. Sa m pa ka wè a? Ou miyò wi. Gadon rans mesye, si se bourik ou ye, si se chwal ou ye pou w ap monte tout jounen. Tout jounen, tout nanwit ou bezwen monte m. Enben, kijan n te ye? Kijan n te ye? Kòman w panse n te ye? Enben, m pa konprann sa w ap vin remèt. Pou m gen gwo pitit gason sa a ansanm avèk ou, lontan w pa t konn remèt sa w ap remèt la, epi e kounye a w ap remèt li. Pou m dakò? Paske se sa w merite kounye a, sa k pase? E vre? Si w pa bay gou. An m pa bay gou, enben oke. Pa gen pwoblèm. Kòm se gwo m pa bay, enben w a jwenn gwo kounye a. Monchè, e konsa leson an ye wi menn. Anben oke. Anben m pran kòm ou banm manti a m pran men m pa sonje konsa l ye. Manti? Ah ah, bon m di w gade rive lakay ou gade pou wè. E vre wi. E konsa leson an ye vre wi. Chè, cheval sa m te vin lonje l la pou tonton m frè m. Bon mwen menm. Degaje w tande. E w ap menase m? M pa di w anyen non, m jis di w yon bagay. Kontinye fè sa w ap fè a pou w wè si l ap bon pou ou. Pou wè pi devan si se mwen k ap gen pwoblèm nan oubyen si se ou. Antouka sè m nan, ala kafe m pa bezwen kafe, m p ap bwè kafe. Pa gon lwa k di konsa m pote yon bagay ba ou pou w pa bwè l non. Gade yon koze. M mete bagay la pou ou sou sa la, si w vle w a bwè l. Si m vle? Paske mwen m pa ka pale anpil. Enben oke. Paske depi m leve maten an se sou pale anpil ou ye. Ale fè kote w non sè. M pa bezwen kote m nan ankò. La non. M pa bezwen kote m nan. Kote m ka tande bri tout lasent jounen, tout lannwit, m pa ka dòmi. Bon m sòti tande.